Bonjou, bonswa, chak grenn moun mwen yo, kijan nou ye? Ou menm ki mete nan tèt ou, w ap soti Ayiti pou pase Gayana, oubyen w ap soti Surinam pou pase Gayana, ou di mwens w ap soti Guyane Française pou pase Gayana, pou antre Brezil, ebyen mwen gen yon move nouvèl pou ou menm. Rete swiv videyo sa a jiska lafen, mwen pral detaye ba ou sa ki pase kèk Ayisyen ki t ap tante travèse Gayana, ki soti Gayana, ki pral rantre Brezil. Rete swiv avè m jiska lafen, m ap pote plis enfòmasyon pou ou menm. Wi zanmi mwen yo, nou retounen. Anpil nan nou menm konnen kijan jwenn yon viza Brezil li enpe difisil. Ebyen gen anpil Ayisyen ki itilize lòt chemen pou yo antre Brezil, nou kapab di de fason ilegal. Gen anpil ki achte tikè yo, ki soti Ayiti, ki achte tikè yo pou Gayana. Lè yo rive Gayana, yo jis peye pakou a, yo antre Brezil. Genyen tou ki Surinam, ki petèt sa yo t ap espere a, yo pa jwenn li. Yo pase pa Gayana, ou di mwens pa Guyane Française, yo antre Brezil. Ebyen, zanmi mwen yo, mwen genyen yon movèz nouvèl pou nou menm. Ki nouvèl li ye? Jou ki te 9 novanm nan, ki se ayè, genyen yon jounal nan peyi Gayana, ki se Stabroek News, misye yo fè yon dekouvèt e sa la fè la une nan medya gayanè yo. Kisa li ye? Mwen ap pwojte imaj la pou nou an anglè, epi mwen ale sou Google traduction, mwen tradui li, mwen ap li l pou nou an fransè sa ki pase a. Se sa k fè, ou menm ki gen entansyon rantre Brezil, men se pa Gayana w ap pase, mwen mande w fè anpil pridans, fè anpil pridans, ou di mwens, fò w ret tann lè bagay la frèt, wa fè pakou sa a. Paske lè w fin depanse yon pil lajan epi w wè konsa konsa lajan w lan pase, yo ta voye w nan peyi w te soti a, oubyen yo ta voye w ann Ayiti ankò, sa pa fè w di byen. Ebyen, kisa yo di menm de nan jounal sa a? M pa bliye m di w se jounal Stabroek News le 9 novanm ki fè dekouvèt sa. M ap li li an fransè pou nou. Des Haïtiens détenus dans une enquête sur le trafic de personnes par Stabroek News le 9 novembre 2020. Deux bus chargés de ressortissants haïtiens, pa bliye, yo jwenn 2 bis, men 2 bis sa yo pa gen lòt nasyon ladan l, se ke Ayisyen. Des ressortissants haïtiens sont actuellement en garde à vue après qu'une opération secrète les a interceptés samedi à la piste Mabula à l'Edem, m espere mwen pwononse l byen, et les forces de l'ordre enquêtent sur un possible réseau de contrebande, ont déclaré hier des sources policières. Des sources policières ont déclaré que les ressortissants étaient venus dans le pays et avaient informé l'immigration qu'ils étaient ici pour affaires ou en vacances dans la capitale. Sa fè m konnen ke nou tout konnen genyen èpòt Gayana ki reouvè a yon ekip peyi. Sa fè m santi ke Ayisyen sa yo se Ayiti yo te soti dirèkteman pou yo te rantre Gayana pou yo t ale Brezil. Ebyen, ou menm ki petèt te gen yon moun ou nan vòl sa a, ebyen, chèche pran kontak moun sa a paske moun sa a li kapab petèt an difikilte. Menm jan m ap li li pou nou, yo di des ressortissants étaient venus dans le pays et avaient informé l'immigration qu'ils étaient ici pour affaires ou en vacances dans la capitale. On ne sait pas où ils allaient, mais la police pense avoir mis fin à un plan visant à les faire passer en contrebande au Brésil. Defwa nou di byen konte mal kalkile. Defwa nou konn panse lòt nasyon yo pa konprann trik ke n ap jwe yo. Ebyen, anpil nan yo kòmanse konprann trik ke nou menm antanke Ayisyen nou ap jwe yo. Paske otrefwa vre, li te fasil pou yon Ayisyen annik antre Gayana, pran bis, mete l Brezil pou li ale. Ebyen kounya, apre sa ki vin fèt 9 novanm nan, yo deside mete plis kontwòl sou fwontyè yo, nan patwouy polisyè yo, yo mete plis kontwòl. Sa se yon sitiyasyon nou ap swiv de prè. 2 bis ayisyen sa yo, kounya la yo an gadavi, y ap poze yo kesyon pou yo konnen kiyès ki otè bagay sa. N ap rete an kontak avèk moun yo pou nou konnen moun sa yo, èske se depòte yo pral depòte yo? Si se depòte, nou kapab di sa ap tris anpil, paske moun nan fin depanse nan moman kowonaviris la, fin depanse tout lajan sa epi yo depòte li, sa ap vrèman tris. An nou rete swiv dosye a pou nou wè sa k ap pase. Frè m yo, se ansanm de enfòmasyon sa a ke mwen te pote pou nou. Mwen espere, ou menm ki te gen entansyon pou w te ale Brezil, pou w te pase pa Gana pou w al Brezil, fon tann, rete tann dosye sa a li fon kalme. Paske depanse yon pil kòb epi ou pa rive a la destinasyon, li pa bon. Se zanmi w, Joseph Duckens, ki te pote ti enfòmasyon sa pou ou. E ou menm tou, ou kapab al verifye li. M di w se Star Drug News. E m ap afiche l nan videyo a pou ou. Ou kapab wè li, men se an anglè, men mwen menm m tradui li, mwen li li an fransè. Mèsi, a byento pou yon lòt videyo.